Bonsoir, bonsoir, bonsoir à tous, bonsoir à tous mes amis, bonsoir avèk tout moun k ap sipòte mwen. Mèsi anpil, c'est très apprécié, ok. Mwen se Louis Jolène, mwen panse m kapab fè yon ti videyo jodi an sou ougan, ok. Mwen fè yon eksperyans jodi an, kote mwen sòti m wè anpil moun avèk gan nan men yo, pandan yo avèk gan nan men yo, telefòn yo nan men yo, y ap ouvri pòt machin yo, kle machin yo nan men yo, yo alèz. Èske vrèman gan an pwoteje nou kont maladi kowonaviris lan? Èske li pwoteje nou vrèman kont maladi kowonaviris lan? Selon mwen menm, li pwoteje nou, li pa pwoteje nou an menm tan. Poukisa mwen di li pwoteje nou? Se paske si nou al manyen yon bagay kote yon moun te enfekte, nou menm nou pase la, nou manyen menm choz la, nou manyen menm bagay la, maladi a dirèkteman li vini nan gan an, li pa vin nan men nou dirèkteman. Men, lè nou mete gan an nan men nou, e se pati sa a mwen di konsa ke mwen pa kwè ke li pwoteje nou an wi. Lè nou mete gan an nan men nou, li ban nou sansasyon ke nou konfyan, kòmsi nou pa ka enfekte paske nou pwoteje pa rapò avèk gan an. Epi nou manyen tout sa nou gen pou nou manyen, nou manyen pòt sipèmache a, nou manyen tout bagay avèk men nou, ok, nou fè tout sa nou gen pou nou fè nan travay la, nou vire, nou tounen, ok, ansanm avèk men nou, epi n ale nan telefòn nou, nou pote jèm mikwòb la, nou pa retire gan, nou pote jèm mikwòb la nan telefòn nan, nou pote mikwòb la nan kle machin nan, nou pote mikwòb la nan pòt machin nan. Èske n konprann? Kounya la, lè nou vin retire gan an nan men nou, kisa nou fè? N ale nan telefòn nan, nou gentan pote maladi an nan telefòn nan, wi, bakteri a nan telefòn nan, wi, men nou bliye, epi n al pran l san gan an, epi nou pote l dirèkteman nan men nou. Epi nan men nou, n ale nou fè tout sa nou gen pou nou fè, nou pote l nan zye nou, nan bouch nou, nan nen nou, epi nou ka pran maladi an. Se sa k fè m di, mwen panse ke li pwoteje nou nan yon sans e nan yon sans ke li pa pwoteje nou. Lè nou fini, lè nou mete yon gan nan men nou, lè nou fini retire gan sa a, pa jete l nenpòt kote. Jete l nan poubèl paske yon lòt moun ka ale epi li pran l epi li enfekte. Pa itilize yon gan de fwa mezanmi. Zanmi m yo, pa itilize yon gan de fwa paske gen moun ki pran gan an, li lave li epi li sere li, demen si Dye vle l mete l. Oubyen li pran alkòl, li netwaye li epi demen si Dye vle l mete l. Non, yon gan itilize yon sèl fwa, kon w fin retire l ou pran l ou jete l nan poubèl pou yon lòt moun pa enfekte. Se konsa ou kapab pwoteje tèt ou, ou pwoteje yon lòt moun tou. Ok. E sa k fè mwen te vini jodi a, mwen di ke m pa ka rete pou m pa vin pataje eksperyans sa a ansanm avèk nou. Mis amigos, vine hoy a hablar del guante. Entonces, la importancia del guante es que el guante puede protegernos contra el virus, el coronavirus. Dije que sí una parte y no en una parte. Que sí, porque si alguien tocó algo y esa persona estaba infectada y yo vengo con mi guante, no, la enfermedad no viene directamente en mi mano, sino viene en el guante. Pero el peligro es cuando yo toco, entonces una cosa que alguien infectado ya había pasado por ahí y yo voy y lo toco y después voy a mi teléfono con el mismo guante, entonces pongo el microbio en mi teléfono. Y cuando yo deposito el teléfono y quito el guante y voy al mismo teléfono que ya yo puse, cogí, yo tenía con la mano con el guante y el microbio está en el teléfono y de una vez, inmediatamente, yo estoy contagiada en mis manos y entonces pongo mi mano en la cara, en la nariz y ya tengo la enfermedad. Ese es el peligro. Y dije que el guante debe utilizarlo una sola vez, no dos veces, no debe limpiarlo con manito limpio y guardarlo y utilizarlo después, ni lavarlo con agua y jabón, hay que botarlo. El guante se utiliza una sola vez y después botarlo. ¿Cómo utilizar el guante? ¿Ok? No es utilizar, cómo quitar el guante para que después de haber ensuciado el guante, para que no toque con nuestra mano. Lo voy a enseñar ahora mismo. Kijan pou nou retire gan an, zanmi m yo, lè nou fin itilize li, lè nou pral jete li, kijan pou nou retire l yon fason ke pou l pa touche avèk men nou, avèk men nou, men kijan pou nou kapab retire l. Premyèman, n ale la, ou wè? N ale la, ou wè? Ou pran l, epi w rale l, epi w retire l. Avèk menm men sa a, ou ranmase l, ok, epi w foure men sa anba sa konsa, epi w vire l, epi w pran l konsa, ou tounen l epi w retire l. Se konsa pou w kapab retire gan epi ou lage l nan poubèl. Ok, se tout sa m te genyen pou ou jodi a. Mèsi. Pwoteje tèt ou, pwoteje yon lòt moun, fè videyo a mache, pataje l, ok? Ke Bondye beni w. Dios le bendiga.